Baby. M panse sou sa w te di m lan, wi. M panse sou sa w te di m lan. Paske mwen, pou relasyon nou an kontinye, fòk mwen bat ou. M te pale avèk yon zanmi m sou dosye sa, wi. E vre, baby? Antouka, m vrèman kontan. W ap panse pou mwen. Cheri, kisa w panse fè menm? Zanmi an di konsa, petèt se avèk yon pwotè w te ye ki te konn kraze w. Kounye a, m oblije al nan gym. Paske ti kout, kounye a la, m manke manm. Ti kout pran m p ap ka fè anyen pou ou. Se lè m ba w kalòt, fò pou mwen de dan tou rache. Se vre cheri, m ap tèlman kontan anfen! M ap resi di men mari pa m nan! Ah! Mesye ka kraze dan pa ladann. Kòman rache dan pa ladan cheri? Okontrè, lè m rache dan w, ou deja yon bèl fanm. Lòt nèg pa kwè nan ou, se mazora w ye. M a ret a mazora m pou kò m. W a sispann pale de ex ankò, menm ex pa kwè nan ou ankò. Ou konprann? Cheri, se pa pwoblèm m t ap genyen pou dan rache non. Men, kijan m pral fè manje bannann? Rache dan pa ladann bebe. Yo ban m gwo sabò, gwo tap bò bouda m. Cheri, ou ka fè plamon, fè tatou bò bouda m. Tankou gwo flekòt mwen yo la, gwo bagay sa yo, ba yo sabò. Men rache dan pa ladann bebe. Cheri, imajine jan m renmen bannann. Kijan m pral fè manje bannann? Rache dan pa ladann bebe. Antouka, m wè w panse pou mwen cheri. Sa vle di, ou vle di m konsa ke poutèt bannann piga m rache dan yo? Wi. Ay. Sa w panse bebe, si m ta itilize yon baton bizbòl? Elvin Star Production.